4B producer. Se Champions Foot. Avan mwen se best friend, e ou menm? Poukisa w bezwen konn non m? Silvouplè demwazèl, ton nom? Ou pa ban m rezon an non. Ok, Sophie. Waw, Sophie. M pa konn si se manman w oubyen papa w ki ba w non sa, lè w rive lakay ou, di yo, di yo gen yon zanmi w ki voye yon salitasyon trè espesyal pou yo. Ok, m pap tèlman rete non, paske m pa renmen pale nan lari. Ok, avan, m vle gen kowòdone w silvouplè. Li pa posib. Non, silvouplè. Non, si nou bezwen pale, m ap esplike w kote m rete, m panse. Pa rele m a tout lè non. Pa gen pwoblèm, Sophie. Ok. M deplase. Ok. Waw! Alon bèl fanm mesye. Pa gen solèy sa pou fanm ap mache pou kont li menm. Antouka, wè demwazèl sa, li sipoze mennaj mwen. Anben ok, Sophie. Bon kot tifi yo bay rele ti mafya a menm? Li tande yon baryè ap frape li kite zo bouda sèch li a anndan an. Ou pa tande baryè sa ap frape? Wi matant. Matant ou? Matant? E pa sa m tande w di la? Sè manman w oubyen sè papa w? Al frenk ouvè baryè a e sa m di w. M pral ouvè l. Ebyen si w pa t ale kiyès ki ta pral ouvè l pou ou? Mwen menm? Ala tifi alèz tou papa. Bonswa wi mesye. Bonswa. Matant mwen ou te bezwen? Non, demwazèl la. Li la wi, antre non mesye. Oh, ou saj anpil. Mèsi. Kòman fè rad ou chifonnen nan eta sa a? Sa k pase menm? Gade sandal ou. Tankou ou menm ti Mafi, kòman ou fè soumoun konsa, yon moun vin kote m ou kanpe w ap pale ansanm avè l, ou menm, m pa konprann ou menm non menm tifi sa. Mache! M pral koresponn avè w anndan, mete w anndan. Bonswa wi. Bonswa. Non Sophie, m pap chita non. Poukisa? Mwen te jis anvi wè w epi m pase wè w, m pap rete, m prale. Oh brèf konsa menm? Non, pa enkyete w. M pral kote yon moun, e moun nan gentan rele m depi lè m te deyò a, sa k fè m prale. Jis di m konsa menm, m santi w twomatize paske m pa rete. Yon lòt fwa Sophie, m ap fè plis tan avè w. Pa gen pwoblèm. Ok. Kanmenm, mèsi anpil pou vizit la. Pa gen pwoblèm Sophie. Menm si m pa satisfè. M swete lòt fwa w ap satisfè, dakò? Dakò. Ok. N ap mete devan. Best man. Wi papa. Sa kèk jou m ap gade nan kay lan men. Ou pa manje jan w te konn manje ankò. Li 2 zè di maten, 3 zè ou poko janm dòmi. Èske w ka di m sa k ap pase w konsa menm? Bon, papa, bagay sa tèlman pote m ale, jodi an, ou wè menm li aji sou mwen anpil, menm manje m pa manje, menm dòmi m pa ka dòmi. Se yon demwazèl ke m kwaze nan lari. Epi, li envite m lakay li. E ou ale san pa menm di m. Bon. Se sa k rive w la, petèt ou ale lakay demwazèl la, ou jwenn mennaj li, epi di m sa, zen pete. Bon, papa prefere mennaj li m te jwenn. Lè m rive lakay li, demwazèl la, gen yon moun ki vin ouvè baryè a pou mwen. Yon moun, sa vle di, yon moun ki ouvè baryè a, sa vle di yon moun ki sot fonksyone avè l, kòmsi ap soti la pral lakay li. Non, papa, se yon sèvant. Yon sèvant. Sa vle di sèvant lan, li ouvè baryè a pou ou. Men se nòmal se sèvant la oubyen gadyen ki ouvè baryè a pou ou. Ok papa, men otomatikman li ouvè baryè a pou mwen, m santi m gon sansasyon. Talè, talè, talè. Ou di, ou gen kisa? M santi m gon sansasyon pou li papa. M pa konprann. Ou di sèvant lan, ou di. Men, Non, e pa demwazèl la ou di sèvant lan wi. Egzakteman papa, sèvant lan menm. M santi m gen yon sansasyon pou li. Non, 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 ta, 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 talè. Kòmsi ou gen yon sansasyon pou sèvant lan. M gen yon sansasyon pou sèvant lan, tann ban m di w. Kèt. O, talè. M kòmanse pale avè l. Trè saj. Ou serye? Papa fò w tande m tou. Non, talè, non, prefere ke lè w te gen dizan, mwen te voye w andeyò. Petèt ou te ka kwaze a demwazèl andeyò, nou ta fè vi nou jan w vle l lan. Kòmsi. Tann dat m ba w kòb pou al nan yon mache, ou pa janm al nan mache a. Hein? Sa k pase w? Sa k pase w? Ou ka di m? Èske w ka di m sa k pase w la? Hein? Fè rapid non. Kilè l ye la ti Mafi? E dlo m t ap fin tire m lave vesè yo madanm. Ebyen fè rapid men m ap antre anndan la, wè. M krache pa kite krache a sèch. Non m pa nan pozisyon w. Men ban m di w papa, wè otomatikman demwazèl la vin ouvè baryè a pou mwen. Ou konsyan w ap pale toujou la? Men, men, men papa, m pap ba w manti, m renmen demwazèl la. Kay moun mwen ale a, pandan m ap pale a demwazèl la, li tèlman maltrete l prezans mwen, se kè m k ap derache papa. Kisa w gen a wè ak yon moun y ap maltrete lakay li kòm yon sèvant? Men papa, yon moun mwen renmen, yon moun ki sansyon pou li pou mwen ap maltrete l prezans mwen, ou panse l ap fè m byen? Fè rapid m pa bezwen tande sa w ap di a la ti mafi. M di w al nan mache a fè rapid m grangou mwen menm. Ok manman. Dakò. Imajine, ou gen kamarad de klas ou. So, lè w pral prezante yo mennaj ou, kiyès? Yon sèvant? Kòman w konprann sa? Kòman w konprann sa? Esplike m kòman w konprann sa? Ban m di w papa, èske lè m ap vin prezante yo, sèvant la ap make nan figi l? Non men, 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 men langaj lan. Sa, sa pral itil ou. Lè, si w pa la. Si yo, si pa egzanp, moun nan pa konn ni li, ni ekri. Si yo voye yon lèt ba ou, kòman l ap fè eksplike ba moun nan? Ok, m konprann sa w di a. Men pa bliye papa gen lekòl. Antouka, mesye ann kite sa la. M bezwen yon moun pou travay, men m pa kwè m bezwen yon sèvant kòm bèlfi m. Nou kite sa la. Kòm m te wè w t ap fè yon devwa, mwen ta fè devwa w la. Antouka, nou kite sa la. Sa vle di papa, ou kont mwen. Ou kont mwen pou desizyon an. Non men, sa pou m pran sa nan men w. Papa, ban m di w. Wè, se vre yo toujou di. Nou kenbe la best friend. Best friend, al fè devwa w la. Ok papa. Non, ou pa rantre la jodi a, non, ti Mati. Men. Oh, poukisa matant? Monte, men, mete w deyò. Ale, ale. M pa vle w wè w devan baryè m nan ankò, tande ti Mati. Tout sa w wè w fè m, m aksepte. Non, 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 non. Ale, ale, ale. Ou gen pil moun. Al jwenn manman w. Ale. Pa gen afè mete deyò la non, matant. Matant, silvouplè. Ti Mati, m pa nan tete avè w, tande ti Mati. Silvouplè, matant, pa gen lòt moun non, matant. Tèlman m pap kontan wè ti mafi wi. M pa ka tann pou m rive. Hey! Si mwen fin demwazèl, m pa bezwen wè l la. Wi. Bonswa. Bonswa, sa w vin fè la? Pitit ou a pa ret la ankò non. Oh, kòman l pa ret la ankò a? Jan w wè m di w la, paske pitit ou a pa respekte lè m pale ansanm avè l, lè m pale ansanm avè l, li pa tande m, li pa tande m ditou. Men kòmè o, m te ba w timoun nan men w ta remèt mwen li. Sa pa gade m sa w ap di m nan la. Demaske w devan baryè m nan tande madanm. Oh! Bon mezanmi ki wout m ap fè la, kote m konnen m ap jwenn avèk timoun nan. Depi e malere e chan yo ye nan lavi sa wi. Si yo rele w chan ou pa reponn e non ou pa konnen depi e malere e malerèz ou ye. Ou bay moun nan yon timoun nan men, menm lè timoun nan ap fè dezòd li ta remèt ou timoun nan, li lage l nan lari ebyen Bondye. E ou ki te banm pitit la wa fè m jwenn li. Ti Mafi? Sa w fè la Ti Mafi? Mesye Besmen, m pa gen kote pou m ale, matant mwen mete m deyò. Kòman matant ou mete w deyò a? Kisa w te fè matant ou menm? M pa fè l anyen non mesye Besmen. Li voye m nan mache, m annik vini l tou mete m deyò. Oh shit, lavi sa. Ou pa gen kòb. Ou pa reponn mwen. Enben Ti Mafi, m pap ka kite w la. Ou oblije al lakay mwen tande Ti Mafi. Ann ale Ti Mafi. Oh mesye Besmen, moun lakay ou pap fè m pi Non cheri, moun lakay ou pap fè w anyen, w ap alèz. Yo pap mete m deyò tankou chen. Ah cheri, ann ale, ann ale, ann ale, ti ann ale, pa rete, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ban m pot sa pou ou, ban m pot sa pou ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Lavi mesye. Kounye a la Ti Mafi, ou poko manje non? M pa manje depi 3 jou non mesye. Depi 3 jou? Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ann ale. M pral fè yo prepare bagay pou ou pou w manje, ok? Lè w rive lòt bò a, ou mèt mete w alèz. Bonswa pitanm. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen la wi. Yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Wi, m ap tande w wi. Ebyen, ou konn lakay papa m gen yon ti pitit m te ba l ret avèk yon dam. M sot chache timoun nan la men ti pwovizyon m pote. Dam nan fè m konnen l met timoun nan deyò. M t ap mande w si pa pa aza ou pa kwaze yon timoun nan lari a, ti pitit la rele Ti Mafi. Ti Mafi, men ki kote li te rete an reyalite? Dam nan rele Sofi. Sofi. Bon, Sofi sa se yon moun mwen m pa ka konprann li. Se yon moun ki, m p ap ba w manti, m pa konn si yo ba l non lougawou ou pa. Bon, nòmalman se yon moun ki pa janm renmen timoun an reyalite. Se sèl kote m ka fè w, ou kapab jwenn moun sa se kay bèsmèn. Non, bèsmèn nan, men kot, m pral esplike w kote l rete. Ou wè wout sa a? Ou wè w ap pase agoch. E lè w rive adwat, premye baryè wouj ou wè a, se lakay bèsmèn. Sa vle di m ap jwenn Ti Mafi la? Se si ke m panse ou ka vin lakay li. Ou konprann sa m di w la madanm? Mèsi wi pitanm. Enben ok madanm, pa gen pwoblèm cheri. Jezi, m ap jwenn Ti Mafi. Oh, w ap fè yon wouze papa. Ah, ou konnen monchè, depi maten ou pati menm. Ah, m ap sot fè yon ti flannen la epi. Oh, a pa te jwenn moun nan? Ah, pwoblèm nou rezoud monchè. Ki pwoblèm ki rezoud la papa? Oh, wouze, lave. Ou bliye sitou dènyèman m te gen yon dyalòg avè w, m te di w ke gen yon demwazèl ke mwen renmen papa. Ebyen se li menm, mwen jwenn li nan lari, mwen antre lakay mwen avè l. Pa konprann. Kòman w pa konprann nan papa? Sèvant lan w t ap di m nan? Gade eta yon moun. Papa èske w wè sèvant make? Gade eta, gade eta yon moun. Papa poukisa w ap fè sa? Èske w wè sèvant make nan figi l papa? Men moun sa pa t ap viv menn. Kòman l pa t ap viv la papa? Ebyen ok, li pa t ap viv ebyen kounya l pral viv. Kounya l pral viv. Kibò? La a papa, kote m rete a. Èske ou bliye se yon fiti doktè w ye? Papa ban m di w. Fiti doktè lè m parèt nan lari a moun nan depi nan figi m wè l make fiti doktè. Moun sa, moun sa depi nan, moun sa konn li li ni ekri. Gade, gade, gade sandal moun nan. Mwen pran angajman m papa pou m fè tout sa yo pou li papa. Kyèt menn, ou deranje m la wi menn. Kòman m deranje w la papa? Ou t ap, ou t ap santi l lojik kòmsi pou m te renmen a yon moun nan lari ke w pa konnen. Olye m vin avè l la papa. Poutèt sa w ap bay tèt ou pwoblèm. Oh. Kote fi sa pral la? Talè, kote w pase w antre la? Kòmsi ou retounen la ankò? M retounen la ankò. Ebyen lè w te lage m nan, m pa t gen lamanjay pou m te bay ti Mafi, m te ba l rete kay madanm. Ebyen jodi an m t al chèche l, m byen kontan e la m jwenn li. Ebyen men ti Mafi. M retounen la ankò, sa te panse? Manman mwen best friend. Manman w? Kòman manman w lan? Ti Mafi, kanpe la. Talè papa sa m tande a e sa? Sa ti Mafi ye pou ou? Fò pale papa, sa ti Mafi ye pou ou? Sa vle di ti Mafi e pitit ou? Ti Mafi? Ti Mafi, epi ti Mafi. Ou gen kè sa papa? E li menm, e ti Mafi. Epi l ap travay kay moun? L ap pran tout imilyasyon sa? Pitit mwen vin di mwen. Kòman pitit ou an papa? Ou pa t bezwen l. Kòman pitit ou an? Vin papa, ti Mafi. Vin papa cheri, vin papa. Pitit ou a papa? Sa vle di ti Mafi e pitit ou? K ap pran tout imilyasyon sa k ap travay kay moun! Se sorry bèk. Kote sè m nan papa? Gade lerèz m ye! Padone papa cheri. Manman sa vle di papa m te la m t ap Wi papa w te la, papa w te la wi. Papa ou mechan papa! Ou ki kè sa? Gade kòman w ap imilye l devan m papa paske se pwòp san m, se sè m! Papa m te la te kite m ap pase mizè konsa. Oh merde! Mafi, se pwoblèm ou di Mafi. Se konsa. Lè manman w te ansent lan, si m pa t met manman w deyò, jodi a Mafi, ou pa t ap pase tout mizè sa yo, pitit fi mwen. Pitit fi mwen, tande papa w cheri. Pitit fi m nan. Oh, mesye. Oh, mesye. Lè nou fè pitit. Fout bon pitit mwen. Lè nou ansent yon fi. Ban m pitit mwen, ban m pitit mwen. Mafi, ann ale. Ann ale. Padone m, padone m. Timafi, kite m. M ap ba w kay la. M ap ba w kote pou w rete. M ap ba w kote pou w rete. M p ap kite w al andeyò ankò. Ban m pitit mwen tande. Kite m mare w. Se pou w ale. Ban m pitit mwen. Mwen te mouri. Epi papa kite moun yo ale non papa. Ou oblije kite moun yo ale. Kite yo ale. Ou mechan papa. M pa ka kite yo ale. M pa ka kite yo vini cheri, vini papa cheri, vini, vini. Mezanmi, nou wè kisa k sot rive Max André. Si li te pran responsablite l, jounen jodi an, devan pòt ka moun pitit li pa t ap janm imilye. Antouka, lè nou se paran, aprann pran responsablite nou. À suivre.